2022. Nou trè kontan avèk ou pou nou kapab di w kòman antre sid kapital la leve. E nan yon tansyon ki kalm, se konsa antre sid kapital la leve. Nou pa anrejistre detonasyon k ap fèt o nivo de Matisan nan minit ke n ap pale a. Antre sid kapital la ki ap bouje nan yon fason trè timid. Aktivite yo, yo pako rebalanse. E nou kapab di w pou sa ki gen a wè avèk sikilasyon an, li toujou pa disponib nan antre sid kapital la. Ebyen, e Fontamara 29, barikad la toujou drese la. Ebyen, yon moun ki gen pou fè direksyon blòk sa, ou p ap ka fè l sou veyikil, ou kapab sèlman pase nan blòk sa apye. Ebyen, nou gade nan kèk pwen ki konn deja reyini e moun chak maten, tankou mache pwason an, nou pa wè sitwayen yo ko rive nan blòk sa. Ebyen, aktivite komèsyal sa li pa t ap fèt nan minit ke n t ap pase a. Ebyen, nou kapab di w, e Fontamara 43, nou pa t wè sitwayen yo ki kòmanse rive an gran nonb la. E nou kapab di w se 2 chofè moto nou te wè nan espas sa, pa gen machin ki kanpe la pou fè direksyon anlè mòn nan. Ebyen, sou tout pakou nou sou wout la, nou kapab di w genyen kèk kwen ke ou kapab wè kèk limyè limen nan espas sa, fas avèk kèk kay ki gen limyè ladan l, EDH ki panse avèk moun ki nan blòk sa. Enben, e pou maten an, jiska bò Lamarin, nou pa remake twòp moute desann nan o nivo de lari an, men nou kapab di w gen kèk sitwayen ki pran lari an avèk flach nan men, ki ap eseye mete tèt yo nan kèk direksyon pou minit ke n ap pale a. Enben, e pou antre sid kapital la, nou kapab di w pa genyen moute desann k ap fèt avèk machin. Enben, se kèk grenn motosiklèt ki ap pase nan minit ke n ap pale a. Enben, nan pou vandredi sila, nou kapab di w se yon antre sid kapital k ap demare e kote pa genyen okenn aktivite ki ap fèt nan minit ke n ap pale a. Sitwayen yo poko mete tèt yo nan lari an an gran kantite. N ap swiv kòman sitiyasyon an ye pou maten an. Rete konekte avèk Radyo Mega, gwo radyo, gwo radyo a, pou w kapab toujou enfòme. Ebyen, pa bliye, non pa m se Wilson Raymond. Yon lòt randevou avèk mwen, se va pou mwa k ap vin la. Mèsi anpil, Wilson Raymond. Mèsi avèk tout ekip lan ki mobilize pou kapab enfòme oditwa Radyo Mega chak maten nan sousi pou di yo èske w ap kapab travèse. Nou prale avèk Claude Nader Antoine nan rantre nò peyi an, yon bon pati nan Site Solèy. Nou te di sa nan tit jounal la, anpil kout bal te chante yè nan Site Solèy. Se lapolis avèk G9 nan lide pou kapab pran kontwòl tèminal Varreux a. Kòman sa ye pou maten an? Menm si n konnen li difisil pou kapab jwenn machin, se anpil sitwayen ki pran wout la apye. Èske menm apye, èske w ap kapab travèse? Nou pral konn sa avèk Claude Nader Antoine pou di nou èske w ap kapab travèse san difikilte pou maten an. Pou kapab, apre sa, nou prale avèk lòt kolaboratè nou yo. Nou ap mete tèt nou nan lòt komin. Nou prale avèk lòt kolaboratè nou yo. Nou prale avèk, men avan nou ale avèk Claude Nader Antoine pou kapab di nou èske w ap kapab travèse san difikilte pou maten an. Nou deja gen enfòmasyon avèk Wilson. Ann ale avèk Claude Nader Antoine. Se dènye nimewo travèse a ki ap rive lakay ou pou maten vandredi sila. Mwen trè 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 kontan ansanm avèk ou pou m kapab prezante w li. Ou menm ki konn gen abitid soti nan nivo Wou avèk ba Atibonit peyi a, ou menm tou ki konn gen abitid fè wout 9 la, ou ankò moun ki konn abitye soti nan nivo antre nò peyi a, ou menm ki konn abitye soti nan komin Site Solèy, pou maten ankò yon fwa nou pa remake transpò piblik la ki ap fèt nan nivo sa a. Nou pa remake chofè kamyonèt, nou pa remake chofè moto dabitid ki konn deja nan lari a fè sikilasyon. Men se yon fason pou n di w menm ki ap soti lakay ou nan lè sa a, li poko parèt posib pou ou kapab jwenn machin ki ap fè moute desann nan lari a. E se yon fason pou n di w tou ou menm ki konn gen abitid soti nan lè sa a, ou dwe tann solèy la li menm li leve. Paske si toutfwa w ta mete pye w atè nan lari a nan lè sa a, se fènwa koulankan w ap kwaze, ou p ap menm jwenn yon machin ki pou ta ba w bourad parapò avèk limyè yo. Men se avèk fènwa ou pral kwaze nan lari a. Se sa k fè nou menm nou toujou mande ou menm ki ap soti lakay ou sitou nan moman difisil sa a, ou sipoze tann solèy la li menm li parèt dèyè mòn nan pou kapab wè kote w ap kwense kò w, kote w ap fofile kò w pou kapab ale nan aktivite w. Zafè machin, zafè chofè moto, jan nou di w la, nou poko remake l. Èske toutalè yo pral pran lari a? Se yon kesyon nou ap swiv. Ou menm ki ap soti lakay ou nan lè sa a, ou dwe trè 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 vijilan, ou dwe trè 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 pridan. Menm ke ou ta wè solèy la li menm li fin leve, espas kote w ap pase yo, ou dwe trè pridan ansanm avèk yo, paske a yonn, de, twa segonn, enben done yo menm yo kapab chanje nan espas sila a. Se sa k fè nou menm nou mande nan espas ou pral travèse yo dwe trè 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 pridan, menm ke ou ta wè solèy la li menm li fin leve. Ou menm tou ki ap retounen lakay ou, si toutfwa ou pa ta jwenn machin pou rantre lakay ou, nou konseye w pou kapab rantre lakay ou nan lè ki pi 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 bonè yo, pa rapò avèk jan sitiyasyon li menm li vin prezante nan plizyè zòn ki viwonnen rantre nò a, paske zòn sa yo menm yo vin difisil, yo vin frajil, ou menm ki ap rantre lakay ou dwe fè sa pi bonè. Kòman sa ye pou jodi a? Èske tout moun ap kapab travèse? Travèse a li menm li toujou parèt posib. Men pou maten an la ankò, nou poko remake machin ki ap fè sikilasyon nan lari a. Mwen rele Claude David Antoine, bon vandredi, bon wikenn tout moun, n ap kwaze nou lendi maten pou yon lòt nimewo. De Antoine, ann ale avèk Jean Michel Josier k ap di nou kòman sa ye sou nasyonal nimewo 1 an, zòn Sat, Kazou, Kafou Vès, Kafou Douya. Èske n ap kapab travèse avèk Jean Michel? Ann al kon li di nou. Limyè machin ki konn sèvi èd avèk popilasyon an nan optik pou yo kapab wè kote pou yo mete pye yo. Men fòk nou di w genyen plizyè jou ke nou pa remake prezans machin sa yo, ni chofè moto, ni machin prive tou, k ap fè moute desann sou wout nasyonal nimewo 1, presizeman komin Site Solèy. Ebyen fòk nou di w pou maten an la, ou menm ki gen entansyon travèse o nivo de Kazo, w ap kapab fè sa san pwoblèm, men se yon Kazo ki leve sal kou peny ti dan. Nou konnen yè swa lapli ki te tonbe nan zòn sa yo. Nou kab di w pou maten an la, ou menm ki gen entansyon travèse, w ap genyen pou jwe anpil marèl pou kapab rive travèse. Lè nou te kite Kazo pou n al gade kòman sa ye o nivo de Aral, Nèrèt, jouk nou rive Kafou Vensan. Nou kapab di w se toujou menm ka figi an. Dabitid nan lè sa konn deja genyen plizyè sitwayen ki kanpe la o nivo de Kafou Aral, konn deja genyen kamyonèt tou, chofè moto ki kanpe o nivo de Kafou Aral. Enben, pou maten la se diferan. Nou deja remake kèlke grenn sitwayen ki k ap eseye wè kòman yo kapab rive evakye avèk aktivite yo, men se pa anpil. Nou kapab di w ou menm ki gen entansyon travèse o nivo de Kafou Aral, w ap kapab fè sa san pwoblèm, men n ap toujou di w anplwaye anpil pridans. Lè nou te rive o nivo de Kafou Vensan, kòman sa ye pou maten an la? Nou kapab di w barikad la ki toujou drese o nivo de Kafou Vensan. Ou menm ki genyen entansyon travèse Kafou Vensan, n ap mande w pou fè anpil pridans sou Kafou Vensan ki fè nwa kou lankan. Kite Kafou Vensan pou n al gade kòman sa ye o nivo de Kafou Douya. Enben, sitiyasyon li pa chanje. Se yon Kafou Douya ki fè nwa kou lankan, pa genyen prezans machin k ap fè moute desann nan zòn sila. Si ta gen entansyon travèse, n ap mande w pou fè anpil pridans oubyen tann solèy la leve pou kapab rive travèse. Nou te kite Kafou Douya pou n al gade kòman sa ye o nivo de 3 me presizeman devan Sonapi. Men nou kapab di w se toujou menm sitiyasyon an. Se yon devan Sonapi ki parèt blanch. Konn deja genyen kamyonèt, bis k ap fè moute desann nan zòn sila. Divès ti machann konn deja prezan pou kòmanse avèk aktivite komèsyal yo. Ebyen, nan moman ke n ap pale a la, poko gen yo twòp. Asireman, y ap tann solèy la leve pou yo kapab rive travèse. Ebyen, se yon ide sou pakou nou pou maten an la. Nou kapab di w, ou menm ki gen entansyon travèse tout wout nasyonal la nimewo 1, w ap gen pou fè anpil, anpil pridans. Ebyen, non pa mwen, se Jean Michel Josué ki te nou di w yon bon wikenn. Randevou avè nou, se va pou lendi. Mèsi Jean Michel ki t ap di nou kòman sa ye nan yon bon pati zòn 3 me Kafou Vensan. Ou tande sa, toujou gen barikad zòn Kafou Vensan. Nou pral avèk Rosemond Darelus nan Kwadèboukè pou n konnen èske w ap kapab travèse nan blòk Rosemond Darelus. Mèsi tout moun, nou kontan avèk ou pou nou di w èske w ap kapab travèse nan yon pati nan komin Kwadèboukè pou maten an. Ebyen fòk nou di lari a ki leve timid maten an, kote nou poko remake ebyen ke machin prive kou machin transpò yo, e nou poko remake chofè moto yo tou, men nou remake kèk grenn moun yo menm ki deja pran lari an pou al gade pou wè si yo ap kapab al vake avèk aktivite pèsonèl yo. Maten an, ou menm si w ap sòti kat kwen ki genyen nan komin Kòniyon, w ap sòti anndan Tomazo, w ap sòti Toudo, w ap sòti katriyèm seksyon Plezans de Lwès, w ap sòti Bouze, Madanyèl, ebyen w ap kapab rive Kafou Tomazo san difikilte, malgre nou pa remake machin nan espas sila. Nou pa t kanpe la, nou te pwolonje ou menm pou kafou vilaj Kazimi, nou pase Despinòs pou nou rive nan estasyon Meyè a, ebyen fòk nou di la ankò se toujou menm ka de figi an, nou poko remake machin transpò yo. Kòman sa ye pou kafou Bede? Ebyen fòk nou di de kafou Bede avèk kafou Seslès ankò. La nan kafou Seslès la, la nou te remake yon grenn kamyonèt li menm ki te deja reponn prezan nan estasyon sa a. Pou kafou 23, se toujou menm reyalite a, nou potko remake machin. Nou pa t kanpe la, nou te pwolonje nan estasyon Lilavwa, ebyen ou menm ki prale Kwadèboukè maten an, nou te remake 2 kamyonèt ki te deja nan estasyon sa. Men fòk nou di lapli a li menm ki te tonbe yè swa, anpil labou, fatra, dlo sal fè on sèl nan espas sa. N ap mande avèk otorite konsène yo gade kòman yo ka pase men nan wout sa pou nou souple. Kòman sa ye pou kafou Borepo, ou menm k ap sòti Wozanbè nan Tibòb, k ap sòti Moli a, enben w ap kapab travèse san difikilte. Men ou menm ki prale Titanyen, Kabarè, Akayè, ou menm tou ki prale Kwadèmisyon, ki prale Kazou, 3 Me, Kafou Ayewopò, anba lavil, ebyen nan kafou Borepo a nou poko remake machin ditou nan espas sila. Fòk nou di nou nan kafou Borepo a nou remake plizyè moun yo menm ki kanpe la, ki deja pozisyone yo la, k ap gade pou wè si yo kapab al vakye avèk aktivite pèsonèl yo. Mache a ki gentan ouvè pòt li, nou remake plizyè bourèt machann ki deja y ap mete deyò pou gade pou wè si yo kapab jwenn lavi. Kòman sa ye pou kafou Lizon? Ebyen, fòk nou di w se yon kafou Lizon ki vrèman leve blanch malgre barikad la li menm ki te nan espas sa, ebyen, nou wè l toujou la, men w ap kapab kwense kò w pou w kapab pase pou maten an. Kòman sa ye tou? Nou te pwolonje kafou, nou bò GS, tout bagay oke, kafou MBC se toujou menm ka de figi an. Kòman sa ye pou kafou Maren? Ebyen, ou menm k ap sòti Fouji, Mari Madlèn, ebyen, fòk nou di ou p ap jwenn machin nan espas sa. Kòman sa ye tou pou kafou Chada, ou menm k ap sòti Koridò Djo, k ap sòti Ti Ginen, k ap sòti wout tè, ou menm tou ki prale Marasa a Kwadèboukè, se yon kafou Chada ki vrèman blanch, nou poko remake machin transpò yo, nou poko remake chofè moto yo tou. Maten an, lari a ki leve avèk yon fènwa kolan, kan nou pa fè rankont avèk otorite polisyè yo, men sa pa anpeche ke si w ap travèse, w ap kapab travèse san difikilte pou maten an. Maten, non, non pa m se Darelis Rosemond, radyo a pa lòt ke Radyo Mega. Bon lajounen vandredi tout moun, kwaze m lendi maten pou yon. Nou yo, nou pral avèk Fritson Ulysse ki pral di nou kòman sa ye pou travèse maten an nan zòn Lipas. Èske n ap kapab travèse avèk Fritson? Detay sou sa. Nan maten, lè ke nou te kapab konn remake plizyè chofè kamyonèt, bis te kòmanse pran lari a, ebyen pou ap klaksone pou pran direksyon stasyon yo. Men nan dènye tan sa yo, akoz de fenomèn ensekirite a, se yon sitiyasyon ki konplètman chanje. Kounye a n kapab konstate se jis anviwon bò 6 è nan maten, anpil chofè kamyonèt oubyen chofè bis, chofè moto kite lakay yo pou al ravitaye onivo de stasyon yo. Pou maten an kòman sa ye? Aprè kèk grenn lapli fin tonbe ayè jedi a nan dan la sware, ebyen pou maten an la, lari a li menm ki leve, ebyen gen kèk kote n kapab remake gen se dlo ki ap taye banda. E fòk nou di tou li fè nwa anpil, anpil, li fè anpil fè nwa, blakawout ap taye banda nan divès rakwen, men sa pa anpeche gen kèk grenn moun kòm alakoutime, menm si yo pa anpil, ki deja met kò yo deyò pou al gade kote lavi fè kwen pou maten an. Ou menm ki ap gen pou pase nan zòn Kanal 3 pou maten an, w ap kapab fè sa san twòp difikilte. E fè yon zòn nou kapab remake sou dwèt nou, nou te kapab kontwole konbyen grenn moun nou rankontre pou maten an ki ap pran direksyon stasyon Pasyans. Nan blòk stasyon Pasyans, ebyen zòn sa li menm de trè ta e yè aprè midi se yon zòn ki te deja fèmen pòt li de trè to, fòk nou di, ebyen akoz de anpil kout bal ki te chante nan blòk sila. Pou maten an, se kanyank kanyank nou kapab remake kèk grenn moun ap pase o nivo de blòk sa. Sa pa vle di sitiyasyon an p ap chanje nan kèk minit aprè, men kanmenm ou menm ki ap gen pou pase nan zòn sa w ap bezwen fè anpil, anpil pridans. Pou kontinye o nivo de wout nasyonal nimewo 3 pou pran direksyon wonpwen an, w ap toujou bezwen fè anpil, anpil pridans. Gen kèk nan barikad yo ki leve, men barikad ke ou kapab jwenn aprè ou fin kite pon an, li p ap anpeche w pase, keswa w ta sou motosiklèt, keswa w ta sou machin, men kanmenm n ap toujou mande w tann solèy la li menm li leve a nenpòt ki moman, done yo menm yo kapab chanje avan menm ke ou fè direksyon sa. Si toutfwa ke ou ta pou kont ou, ebyen fè yon ti standby ou nan stasyon Pasyans lan, tann yon 10, yon 15, yon 20 moun ap pase, lè sa a n ap fè yon gwoup, n ap pase pi alèz o nivo de zòn sa a, paske se yon zòn ki trè trè danjere. Nou pran direksyon wout nasyonal nimewo 1 an pou n al wè kòman sa ye bò lopital kominotè de Bon Repos. Ou menm ki ap sòti Kanaran w ap kapab sòti nan zòn sa san twòp pwoblèm. Men fòk nou di se toujou a pye w ap kapab fè zòn sa yo paske pa genyen machin ki ap frekante zòn sa yo nan moman ke nou t ap pase pou maten an, ni motosiklèt. Se yon zòn ki konplètman blanch pou maten an an kesyon aktivite transpò an komen. Jiskaske w rive nan wonpwen an, ou kapab jwenn kèk grenn moun, men kanmenm n ap toujou mande w fè anpil, anpil pridans. Pou kite wonpwen an pou pran direksyon bòs komisarya a, anpil dlo, anpil fatra labou, ou menm ki ap gen pou pran zòn sa a, w ap bezwen fè anpil pridans. Kòman sa ye? Èske tout moun ap kapab travèse? Fòk nou di se yon travèse ki posib, men w ap fè l san prezans polisyè, anpil labou epi fè nwa nan chak katye kote ke nou pase. Se poutèt sa n ap toujou mande w fè anpil pridans. W ap kapab travèse, men se toujou menm ka de figi la, w ap toujou bezwen kenbe menm prensip yo. Mwen se Fritson Ulysse, yon lòt randevou ansanm avèk mwen se va pou pita. 4 è 40, pa bliye, toujou rete branche Radyo Mega pou tout dènye enfòmasyon yo. Mèsi Fritson, n ap toujou rete Kwadèboukè, nou prale fwa sa avèk John Wesley Janvier, aprè n fin gen enfòmasyon avèk Rosemond Darilus epi Fritson, mentnan n prale avèk John pou n depoze valiz ou nan lòt komin. Pou n rantre lakay ou maten an avèk dènye nimewo Travèse n pou semèn sa a, pandan n ap remèsye ekip Radyo Mega, ekip Flash Info, Kaptenn Jacky, chak grenn zanmi, fanmi ki te swete nou yon bon rekòt kafe ayè jedi a. Kite m di, ebyen, ayè jedi a, kòman sa te ye nan nivo komin Kwadèboukè? Ebyen, yon fwa ke solèy la te fin leve, nou te kapab obsève, ebyen, kamyonèt yo menm ki reponn prezan nan estasyon nou yo, e n kapab konstate tou, ebyen, prekosyon yo menm ki pa rete san konsekans, piske fenomèn gaz la li menm ki pa sispann. Si n ta pran pa egzanp yon kous machin ki soti nan nivo komin Kwadèboukè pou pran direksyon Marasa, Kafou Fleryo, ki te 15 goud pa rapò avèk rate gaz la ki te vin monte a 25 goud, ebyen nan moman la a se 50 goud ou bezwen pou ke ou kapab pran direksyon sila. Kòman sa ye pou maten an kite n di, ebyen nan diferan dival nou yo pandan n t ap fè pakou nou pa rankontre moun ditou ki ale nan aktivite yo pou maten an. Nan diferan estasyon nou yo, se menm konsta a, nou poko remake okenn motosiklèt, okenn machin prive, oudimwens machin ki konn abitye pran direksyon avèk moun yo pou maten an. Men sa pa anpeche nan limit Kafou Marasa, nou obsève 2 sitwayen yo menm ki te sòti nan direksyon limit Santo 25 sou bisiklèt. E nou te kapab remake tou la anba zye nou yon grenn sitwayen li menm ki sòti nan direksyon Santo 25 ankò ki rive nan limit Kafou Marasa, nan lide pou ta gade kòman li kapab twouve yon kamyonèt oudimwens bis pou ale nan aktivite pèsonèl li. Men piske l kapab remake pa genyen machin nan lari a ki oblije pran wout la apye pou l kapab ale nan aktivite pèsonèl li. Èske ou menm ki ta dwe rantre nan nivo komin Kwadèboukè w ap kapab travèse pou maten an, piske n pa remake barikad ki kapab anpeche ou travèse, men ou menm ki ta dwe travèse, kite n di transpò an komen li menm ki poko demare, donk ou mèt panse se avèk apye w ap kapab travèse. Deja m swete tout moun pase yon bon vandredi e yon bon wikenn. Kanta pou mwen menm John Wesley Janvier, w ap retwouve m lendi maten pou yon lòt nimewo Travèse. Bon wikenn tout moun, rete konekte avèk Gwo Radyo a, Mega. Mezanmi, Tele Haiti refè l ankò. Fwa sa, li vin pi fasil pou gade tout match, tout seri ak tout fim ou renmen yo. Kijan? Ebyen, chita tande! Chache tout kote ou wè postè, billboard, flyer, mayo ak mi Tele Haiti ki make Scan Me, rale telefòn ou, skane l epi baw! Kèlkeswa kote w ye nan mond lan, Tele Haiti avè w sou telefòn ou, nan òdinatè w, sou televizyon w tou. Kisa w ap tann? Tele. Avèk Jean Max Sony Despagne pou n kapab konnen kòman zòn sa yo leve e pou maten vandredi ki se 30 septanm 2022 a. Jan n te di l lan nan tit jounal lan, lavi te sanble sou wout pou l te reprann timidman nan sètèn vil, sitou nan Pòtoprens, sou Dèlma ak nan Petyonvil nan maten de trè to, menm lè an n di ansanm pòt antrepriz yo tankou makèt, bank komèsyal yo pa t ouvè de trè to, paske nan tan nòmal yo konn louvri an n di 8 è, 8 è 30 aprè monte drapo, men genyen ki te oblije tann 9 è, 9 è 30, jouka 10 è pou yo te kapab louvri pòt yo. Sou kesyon, nan kesyon transpò an komen an, enben moun te kapab konstate kèk grenn kamyonèt ak kèk grenn bis sou Dèlma ak Petyonvil, Centre-ville. Pou kesyon transpò. Men ou kapab di tou, anpil kote, moun yo te oblije pran wout la apye pou ale nan aktivite yo. Epi kèk grenn machin prive ou te kapab tou konstate sou wout ou. Kanta pou chofè moto menm, te gen plizyè chofè moto kapab ou wè, men gon bagay la tou, parapò avèk kesyon gaz lan tou, ou ta kapab di jan ou te konn remake kantite.